Gad man. Kòb sa la ban m kòb pou m touye yo. Gad. Menm kont manman. Sa m t ap fè plis bwa jodi a. Antouka. Aprè sa m ap rete la pou m touye yo. Yo men, sa gen la men? Anfòm? Oh, sa gen la menm? Trankil men. Nou la, nou nan street la man. Ah, ou konnen men, m poze w la men, ou konnen Ayisyen w ye men. Pa gen lòt chwa non. M oblije tcheke w la men, ou konn yon bagay m t ap di w men, m pa konn si w ap fache men. Mwen pale. Ou konnen men, depi maten m pa pran anyen men, ou konn bagay yo di m mwen men, depi maten m pa pran anyen men. M tcheke w la men, si w te ka ban m yon 20 dola men, m t al achte yon bagay anba m manje men. 20 dola? Wi. Monchè, m pa gen kòb sou mwen non, baz. Ah, monchè men. E sèl ou m konfye men. E sèl nan men w m panse m te ka jwenn li men. Depi maten m pa pran anyen non. Ou wè jan vant m ap bouyi la men. Se tch. Ebyen, prèske kwit. Ban m di w. Depi maten wi men. Si m te gen m t ap jere w baz. Bon, m pa gen. Ou konprann sa m vle di w? Ah men ok, pa gen pwoblèm men. Ah men m ap tcheke yon lòt nèg anba la m wè si m te ka jwenn bagay. Ah men ok. Sante baz. Yeah. Bòn chans. Nèg la pap travay, vin mande w, m vle kòb, m vle kòb. Bon, met moun travay pou isi. Fè m chaje travay pou m fè. Bagay. Ti kòb sa pa byen pase. Sa va pou de byen. Kèt mesye, m fè yon erè men nèg sa pap pa gen kòb. M konn sa m pral fè, m pral pran misye. Paske m konnen misye pa janm pa gen kòb sou li. M pral fè yon bagay, fò m pran misye. Ah, m jwenn yon pantalon. Sa l fè yon pantalon? Mwen ka pèdi la.